Ki kalite moun ki ta dwe vini Brezil? Èske yon moun ki aje ta dwe vini Brezil? Nan videyo jodi a nou pral ba ou repons avèk tout kesyon sa yo. Èske si yon moun kòmanse antre nan laj li ka vini Brezil? Nou poko ka kouri di w wi e nou poko ka kouri di w non. Men n ap eseye mete an plas de repons pou nou analize yo pou nou wè èske l ap nan avantaj yon moun si li kòmanse antre nan laj pou l vin Brezil. Si yon moun kòmanse antre nan laj, li gen anviwon 50 an epi li vin Brezil. Nou deja konnen yon moun ki kòmanse gen, yon moun ki gen 50 an, li kòmanse pèdi fòs. Yon moun ki gen 50 an, gen de travay li p ap ka fè. Alòske o Brezil, majorite travay yo se travay ki mande fòs, ki mande kouraj pou egzekite yo. Sitou moun sa a, si l pa ta genyen yon pwofesyon, si l pa t deja gen yon pwofesyon, l ap yon ti jan difisil pou l jwenn yon antrepriz ki pran l, ki pou travay. And then, li pa vrèman nesesè si yon moun gentan antre nan laj, si w kòmanse granmoun, pou w vini o Brezil. Lòt kategori moun ki pa ta dwe vini Brezil. Èske yon moun k ap travay, ki gen yon bon djòb nan men l, èske li nan nesesite pou l vini Brezil? Si se pa vizite l ap vizite, li ap vin vizite, si se pa lopital l ap vini, èske moun sa a ta dwe kite peyi li pou l vini Brezil, alòske li gen yon bon travay nan men l? Ou gen yon bon biznis nan men w, ou gen yon bon djòb nan men w, pou mwen menm, ou pa ta dwe vini Brezil san se pa lopital oubyen ou vin wè fanmi w, zanmi w ki o Brezil. Si w gen yon bon djòb nan men w Ayiti, li pa vrèman nesesè pou w ta vini Brezil, pou w ta vin rete, li pa vrèman nesesè. Amwens ke w konnen ou asire Lè w vini w ap jwenn yon pi bon djòb ki ka fè w viv yon vi ki pi meyè, oubyen ou kite Ayiti pou ka de ensekirite. Men si se pa le ka, nou konseye w, ou mèt rete Ayiti. Nou pa di sa paske nou egoyis oubyen se paske nou la deja, nou pa vle moun vini ankò. Non, ditou. Nou jis di sa se paske nou nan reyalite a. Nou wè kisa k ap pase, nou konn tout bagay k ap pase yo. Nou jis di w, ou ka rete Ayiti si w gen yon bon biznis nan men w, si w gen yon bon djòb nan men w, ou ka rete Ayiti paske si w vini isit o Brezil, ou ka tounen dèyè oubyen ou ka regrèt paske w te vini. Reflechi avan, gade videyo nou an rive jis nan fen, konsa pou w ka jwenn tout repons ou bezwen yo. Tout bagay nesesè yo, w ap ka jwenn yo nan videyo nou yo. Si w pa jwenn yo nan videyo sa, m kwè w ap jwenn yo nan lòt videyo ke nou te fè deja ki pale de Brezil. Gen anpil moun ki kite Ayiti ki regrèt paske yo kite djòb yo, yo kite osinon yo kraze biznis yo pou yo vini Brezil. Paske gen moun ki di yo Brezil bon, Brezil sesi, Brezil sela. Donk yo oblije kite biznis yo, pran biznis yo, vann machandiz ki te ladan yo, si moun nan se vann li konn vann, fèmen biznis yo oubyen vann biznis yo avèk lòt moun, kite djòb yo, bon djòb ke yo genyen, alòske lè yo vini Brezil, se yon bagay ki pi di ke sa ke yo vin fè. Lè yo vini ankò, travay yo jwenn nan pa menm ka reponn avèk bezwen ke yo te konn satisfè lè yo te lakay yo. Depi w soti Ayiti w vini o Brezil, premye bagay ou gen nan tèt ou se vin travay. Pe enpòt sa w te Ayiti a, depi w vin isi, l ap yon ti jan difisil pou w pa kòmanse nan salè minimòm nan. Paske ou deja vini ou pa konn lang nan, ou pa konn anyen ladan l, fòk ou tonbe nan salè minimòm nan. Li gen anpil posibilite pou kòmanse travay avèk salè minimòm nan, alòske li p ap bon pou ou ditou. Lòt bagay, depi w fenk rive isit, ou dwe, menm jan avèk tout peyi etranje yo, depi w pile tè a sèlman, ou gentan dwe. Men nan ki sans ou dwe a? Lè w rive isit o Brezil oubyen nan lòt peyi etranje, fòk ou rechaje telefòn ou. Nan kisa w ap rechaje telefòn ou? Se nan kouran. Nan kouran. E nou konnen kouran, nou konnen ke ou gen enèji a lakay ou, leta ba w enèji a, men fòk ou peye pou sa. Ou genyen dlo. Ou genyen dlo, dlo pou bwè oubyen dlo pou benyen. Ou konnen dlo ankò se leta ki bay li e depi w ap itilize l fòk ou peye pou sa. Donk depi ou vini, menm kot depi ou konnen ou mete pye w nan peyi a, ou dwe. Paske lè w vin jwenn travay, menm si w te gen madanm, menm si w te gen mari, menm si w te kay bon zanmi oubyen kay bon kay fanmi w, kay frè w, kay sè w, lòske w ap travay, fò w kou peye pou patisipe pou peye bil nan kay la. Menm ke lè w fenk rive, yo pap di w anyen, yo ka pa di w anyen, paske gen moun ki pap di w anyen si yo pap travay. Ou pap travay, ou pa nan okenn aktivite, moun nan pa okipe w. Men yn fwa ke ou kòmanse travay, ou deja gen yon responsabilite pou w kontribye pou dlo, pou kouran, pou gaz, pou tout bagay ke nèt, pou tout bagay nèt an jeneral, fòk ou kontribye. Depi w pile tè a sèlman, depi w pile tè etranje a, m pa pale sèlman pou Brezil, pou tout peyi ki etranje, depi w pile tè a, ou dwe ou gen yon grand responsabilite. O Brezil, lè ki rekòmande pou moun travay, ou genyen 9 è de tan pou w ap travay. Ou genyen 1 è pou w poze. Donk, 9 è de tan sa a pou w ap travay, fòk ou manje, fòk ou fè travay yo kif kif, tout tan lè poz la pa rive, ou pa ka nan repoze. Donk, ou oblije rete la kif kif, w ap travay kif kif. Non sèlman ou pa lakay ou, fòk ou peye kay, fòk ou manje, donk ou pa ka neglije travay la. Menm si w ap soufri, men w oblije rete paske travay se libète. A, byen ke w ap travay 9 èdtan, sa va depan de travay la. Gen travay ki vrèman fasil, nan travay la ou gen tan pou pale nan telefòn, ou gen tan pou fè tout bagay ou nèt nan travay la. Men gen travay tou ki vrèman mande anpil atansyon, sinon y ap revoke w dans l'immédiat. Fòk ou la, fòk ou, gen travay se ou fè tout jounen an sou de pye w nèt, gen travay tou ou fè chita, gen travay ou fè yon bout kanpe, yon bout chita, m pa konnen egzakteman. Sa pral depan de ki travay ou ye, nan ki domèn ke w ap travay. Sa pral depan de kisa w ap fè nan travay la. Li ka mande anpil atansyon, konsa tou li ka pa mande anpil atansyon. Nou di tout sa yo se pou ou ka konnen egzakteman ki kòman bagay Brezil, kòman travay Brezil ye, kòman bagay yo fonksyone. Se sa k fè n ap fè ti bout videyo sa yo pou ou. E gen moun tou ki non sèlman fin travay 9 èdtan, yo fè plis toujou. Yo rele sa hora extra. Men isit o Brezil, isit o Brezil yo, anpil Ayisyen di l olaes. Olaes. Men se pa olaes vrè mo a se hora extra. Se rès lè ou mete, se plis lè ou ajoute de lè nòmal la. Malgre w ap travay, ou fè 9 èdtan w ap travay, pafwa ou konn mete hora extra. Men sa pa anpeche ke ou gen anpil bil pou peye, sa pa anpeche ke ou gen fanmi pou pran swen. Pa egzanp, si w ap viv avèk fanmi w isit o Brezil, pa egzanp, madanm ou p ap travay, oubyen sèl moun k ap travay, li mande anpil sakrifis. Sitou w ap travay avèk salè minimòm sa, ki bay anpil tèt chaje, ki fè anpil Ayisyen rele, ki fè anpil Ayisyen kite Brezil pou y ale Meksik, pou y ale Etazini, pou y al Kanada. Bagay yo vrèman difisil. Bagay yo vrèman pa fasil nan sans sa. Si w ap travay avèk salè minimòm nan, sitou ou gen fanmi isit o Brezil avè w e yo p ap travay. Sa mande anpil, anpil sakrifis, fò w fè anpil ola èkstra, fò w gen lòt aktivite ke w ap antreprann jis pou w ka pran swen fanmi w. Anplis, Ou gen moun Ayiti. Si w gen moun Ayiti, fòk ou ede yo. Ou deja gen chaj pa w deja, ou deja gen bil ou, manje, kay pou peye. Yon fwa ke ou fin retire kòb kay, depi w ap travay avèk salè minimòm nan, prèske pa gen ankò. Paske kay o Brezil, ou peye pou pi piti, kay ki mwen chè a, se anviwon 300 a 400 reais li ye. Pou kay o Brezil yo, kite m di nou sa. Pri yo vini, sa pral depann de kalite kay ou bezwen an. Pri yo vini, sa pral depann de kalite vi w ap mennen an. Si w se yon moun ki nan yon bon djòb, enben ou p ap vle rete nan yon kay 400 reais, ou p ap vle rete nan yon kay 300 reais paske kay sa yo pa vrèman konfòtab vre. Men depi w nan yon ti djòb ki tou piti, yon ti djòb, depi w nan yon ti djòb kote w ap resevwa salè minimòm nan, w ap oblije pran yon kay 300, 400, 500 reais paske ou p ap ka depanse 1000 reais nan yon kay alòske w ap touche 1200, 1300, 1500 reais. L ap vrèman difisil paske ou gen fanmi Ayiti, ou gen moun pou ede Ayiti. Sa se yonn nan bagay ki koz ke anpil moun o Brezil pa ka fè transfè menm jan avè lòt peyi yo. Gen anpil peyi se chak mwa fò w voye kòb bay fanmi, voye kòb bay zanmi, men isit o Brezil li vrèman diferan. L ap yon ti jan li yon ti jan difisil pou moun fè anpil transfè, swa pou ede fanmi, pou ede zanmi, pou satisfè yon moun Ayiti. Amwenske w ap regle yon bagay ki trè serye pou fè yon transfè Ayiti. Men pou w pa fè transfè a, li yon ti jan trè redwi, li redwi. W ap fè l tout tan, tout tan, tout tan. Paske w deja gen anpil bagay pou fè. And then, avan w vini Brezil, fòk ou panse, fòk ou fè rechèch, fòk ou gade pou wè si w vini èske l ap bon pou ou, oubyen èske l ap nan avantaj ou, oubyen li p ap nan avantaj ou. Ou ka jis vini, apre sa ou regrèt totalman dèske ou te vini. Pwofesyon ke w genyen Ayiti ki p ap sèvi isi. Ayiti ki pa sèvi isi. Fòk ou retounen lekòl ankò pou yo ka rekonèt diplòm ke ou genyen an. Donk, si w ap vini Brezil, nou konseye w ke moun ki ta dwe vini Brezil yo, se moun sa yo. E si w ap vini Brezil, w ap vini lekòl, w ap vin nan inivèsite, pa gen pwoblèm. Men si ou ka vin vizite tou, ou ka vini vizite. Men si w genyen 50 an a X, ou pa menm bezwen met nan lespri w ke w ap vini travay. Ou ka toujou vini Brezil, si w gen plis ke 50 an. W ap vini vizite. Ou ka vin vizite, ou ka vini jwenn fanmi w tou. Pa egzanp, si tout fanmi w Brezil, ou menm sèlman ki Ayiti yo chwazi rantre w, ou ka vini. Ya ou ka vini paske ou p ap sou kont tèt ou. Se pa ou menm ki pral travay ki pou pran swen tèt ou. Ou deja gen yon fanmi ki stab, ki pou resevwa w, ki pou fè tout bagay yo pou ou. And then ou ka vini. Èske ou sipoze vini Brezil? Nou pa konseye tout moun cho cho pou vini Brezil. Ou ka fin vini, apre sa ou regrèt. Ou pa ka tounen. Li, Brezil vrèman diferan pa rapò avèk lòt peyi yo. Pa egzanp, si yon moun ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, moun nan ka di, ok, fen mwa oubyen mwa desanm, mwen chwazi pou m al Ayiti, pou m al pase vakans Ayiti, pou m al boule kòb nan pisin, pou m al fè sesi, pou m al fè sela. Li vrèman difisil pou yon moun o Brezil pou l leve l di, Desanm sa mwen pral Ayiti, m pral nan pisin, m pral fè yon seri de bagay. Li vrèman difisil. Amwenske w gen yon gwo biznis k ap byen mache, k ap ba w anpil lajan. Men yon moun k ap travay, sitou avèk salè minimòm nan, li p ap ka leve konsa pou l soti Brezil, pou l al Ayiti, pou l al pase vakans, pou l tounen. Pou li menm l ap wè se yon gaspiye kòb. Li prefere sanble kòb li pou l fè yon biznis pito, pou l mache avèk letan, l ap ka ale pou l al fè yon seri de bagay. Ebyen, nou kwè ke videyo sa ap itil ou, e si li te itil ou, pa neglije mete yon like ladan l. Pa neglije kite yon kòmantè, abòne avèk chanèl. Sa pral depan de ou si ou renmen sa nap di yo, si ou renmen konsèy nou yo, but nou pa fòse pyès moun fèl, fèl avèk pwòp ou menm. Si w wè nou merite pou ede nou, jis fè sa. Nou kwè ke ou pap regrèt. Mèsi paske ou te ban nou bagay ki pi enpòtan w lan ki se tan ou. Se te yon plezi pou n t avèk ou nan videyo sa e n ap wè touswit nan yon lòt videyo.